Nou konnen w la lontan wi nan simetyè a. Bonjou, kòman w ye? Sa va? Nou la lontan, chak premye de novanm nou la. Kòman ane a ye pou nou la? Bon, ou konnen m ap gade sa k ap fèt paske mwen wè moun kòmanse ap reyini e semèn pase l te pi bon men m poko konn sa k ap fèt paske m oblije m salye nou tout e m kontan a nou tout vin kanpe ansanm anfas mwen pou nou pale. Konbyen ane ou genyen depi w ap pratike mistik nan simetyè a? E 8 an, 9 an. 9 an paske pa mwen te la se yon gran sè m te la. Paske sè m nan vin malad epi li plase m nan plas la. Ou pa konn tande non. Manbo Louis, ou pa konn tande ap tande Manbo Louis? Wi. Kòman ou wè pèleren yo la? Bon, m kontan wè nou tout. Paske menm paran renmen nou la. Paske sa nou vin fè la. Paske m ap ban nou sèvis epi nou ap ban m sèvis. Mwen wè anpil fèy la. Wi, sa se pou moun kòmsi ki manke memwa nan tèt, kòmsi lè l fè move rèv li pa ka kenbe. Sa se pou Giyon. Moun kòmsi lè l al vann, kòb la pa ka rive nan men l, sa vle di ke m fè l sa pou li. Sa li ka pran l avè nou la, sa ka li ka pran l aprann nou. Paske se amwa sa fèt bazilik, donk pa. Yo te fè anpil tretman la maten an? Anpil. Mèsi. Mèsi. I love you pou nou tout. Ban m ban nou pran ti foto sa. Èske Jovenel prale? Fò n mande madan bawon èske Jovenel prale? E mesye jounalis yo silvouplè, ban m di nou sa, ban m di nou sa. E bon ale. Ebyen nou gade li ki fèt la. Fò nou lage yon bagay nan. Mwen tou simetiè mesye. M ba nou l deja wi. Se nou salye w nan prezan nan kriminèl. Fon ti pale avè nou, esplike nou kòman sa fèt Gede a. Bon, e mwen nou vle ban m tout bagay jodi a pou kont mwen. M ap pran. Bon, Gede se premye fèt pou peyi a, daprè mwen. Paske konnen, depi nou mouri, nou antre nan yon, la, kòmsi se nan yon lòt peyi ke nou ye la. Imajine toi ke m ap di nou yon ti bagay. Mwen menm kou wè ki kanpe nan domèn mwen kanpe a, nan stil mwen, se paske m renmen peyi a epi m renmen tout sa k ap fèt. Retire sa, nou te wè stil sa deja. M ap ban nou doub la paske pa gen kòb la, daprè lòt, fèt la konn fete pi bèl, men aksè de fè fèt la pa ka fete. Nou manke lajan. Youn, nou manke de moun ki konpetan nan sosyete nou an ki fè jounen jodi a n ap viv. E viv n ap viv men nou p ap viv vrèman paske bagay yo difisil pou nou tout kote. Tout sa n ap fè se lajan k pou fè l. Men, si lòt moun yo pa gen, nou menm nou pa ka jwenn antanke machann k ap pwonmennen nan tout lari a, k ap chache lavi. Paske, sè jou isi, mwen menm m toujou wè, m te timoun m ap grandi, depi m ap grandi m wè se nan peyi sa a m ap viv. M toujou viv, m pa gen moun ki atake m ni fè m anyen. Se yon sèl bagay ke m ap di, bawon kriminèl rete bawon kriminèl. Li menm depi w atake moun ki te pou moun fè w bagay ou vin la a pou li, w ap jwenn jistis la yon moman, paske li menm li pa jwe li menm. E vre? Wi, bawon kriminèl. Kòman pou fè pou jwenn jistis sa a? Bon, pou jwenn jistis sa a, ou pou fè yon priyè nan pye l, epi w limen balèn, ou jete yon ti dlo, epi w pa bezwen fè gwo bagay. Epi annik pran mouchwa w siye figi w, di bawon kriminèl, se sa, bon, se sa m wè kòman lavi a ye, men sa m ka fè, men sa m ap chèche. Bagay yo pa bon pou mwen, ban m yon bagay. Ane pase m vin la, 88 premye dwa tout 50. Sa vle di ke mwen menm, m se yon fòs mwen genyen depi lè m timoun, mwen grandi ladan l, epi m sot nan gran lakou k rele lakou Pwenvil, epi m soti Ansavoka ou k Senti Bakono avèk Kenskòf. Sa vle di ke lè w sot nan bawon an fèt la, ou sot nan Grann Brijit, epi w pase nan Tonm Inivèsèl, sa se Tonm Brize, la rele Brize, paske bawon kriminèl rele Brize. Imajine toi ke n ap viv, si w met mouchwa kouzen oubyen mouchwa bawon kriminèl sou ou, fò w konn poukisa w mete. Si w mete ba, ou mete etwal, fò w konnen se briye w ap briye. Lè w mete tanbou, se revolisyon, tablo, penti, latino, komedi. Paske chak grenn kolye se yon revolisyon ke l ye nan kilti pa nou an. Men, chak moun pran mistik la yon lòt jan. Gen moun ki pran l pou fè mal, gen moun ki pran l ki fè kòb. Nan peyi a gen tout sòt de bagay. Si w pa konnen, Ayiti se yon gwo peyi. Paske lè Desalin t al o Pon Wouj, li te vini isi, se pou non l te, li t al pran 17 oktòb se lamò de Desalin, afè 1. E fini premye janvye se batay peyi nou, de lendepandans nou. Sa vle di ke nou gen yon pakèt gwo, gwo, gwo bout tonton peyi nou t al bay lendepandans. Men jounen jodi a la, moun sa yo pa kanpe avè nou paske poutèt kisa? Yo ta renmen gen Ayiti nan men yo, men malerezman, Ayiti se yon peyi ki granmoun tèt li. Epi lè w pran Catherine Flancombe ki te koup mond drapo pou nou. Kounye a la, lè w fè yon timoun nan peyi Dayiti, yo di w mete rad Catherine Flancombe an sou li paske le pli souvan, paske nou non drapo, yo te ban nou nwa e wouj, se sa k fè m fè pye m an wouj, epi vodou a menm rete, rete vodou. Paske vodou a sòti ann Afrik nou vini. Lè w ale sou sòl afriken an, w ap travay, Afriken fè yon sèl avè w, l ap ba w manje, l ap ba w lajan. Men jounen jodi a la, gen anpil bagay, men m pa ka fin lage tout, paske w konnen se pa mwen sèl ki nan sosyete a. Paske sosyete sa jodi a la, n ap viv, mesye. Gen lavi, epi mon kriminèl k ap vin la tou an wouj, sa e Èzili Freda k ap vin. Ou sot di yon gwo bagay la, ou di depi yon moun depi nenpòt sa m gen menm nan kriminèl la, l ap jwenn jistis. Wi, w ap jwenn li tout kote, paske se la tout bagay yo ye. Paske lakay nou, nou gen maji nwa fò. Paske maji blan, men pa bliye maji blan fò tou, men lesansyèl ki se poz, nou entèprete vodou a twò mal. Se sa k fè jounen jodi a tout moun fè sa yo vle. Paske pou sa legliz katolik, legliz katolik premye devwa, e ladann pou sòti pou antre, sa k fè sèt doulè anndan legliz la la. One love. Se tout moun k ap fè kaka devan bawon, jwèt kou long. Paske men bawon kriminèl la, eskize mwa. Ou pran entèvyou avèk manbo a? N ap pale a manbo a. Manbo, w bay wout pou pase? M ouvè wout la wi. Wi, respè pou ou. M ouvè wout la paske si m pa t ouvè wout la. M lage yon bagay pou ou tou. M pa pran paw la pou m lage. Ou vini la, m pa pran paw la pou m lage. Ebyen si w ban m yon bagay, fò w pa chich. Non, m pa chich non. Men fò w goute. Fò w respekte lè dwa. Wi, lè dwayen. Se prensip, se prensip, se prensip. Paske m pa ka pran fò pou m kouri jete pou ou. Paske m pa konn degre w. Mwen pa konn degre pa m nan mwen menm. Ok? Mèsi mesye, m avè nou, respè pou nou. Ok, se kisa sa kriminèl reprezante pou ou? Kriminèl reprezante mwen paske m nan, e mwen t ladan. Paske lè ou vin mande m demann pou yon moun, si m vle bay li, m bay li, si m pa vle bay li, m pa bay li, selon sa moun nan fè pou l al jije. An, si w vle bay kriminèl li, w ap bay li? Wi. Si w bay kriminèl li, kisa l ap fè avè l? Kounye a l ap remèt mwen afè m. Dèfwa ou konn bay moun ki inosan? Non, jamè. M trete moun. M sove moun. Paske pou sa m la. Kriminèl pa konn fè moun mal? Non, selon jan yo abòde l la, mwen menm gon pakèt ki la k ap abòde l la, y ap fè l fè mal, mwen menm mwen pa fè mal, paske se byen m fè. Menm lè w tande m kriminèl la, m fè byen. Se vre? Sa wè pou mwen. Paske lè yo vini la, yo manje yon moun, chwal mwen vin mande m yon moun, depi m di ban m tèl bagay, m bay moun nan. M bay li pou yo trete l. M pa ka fè mal paske m pa t met m sou latè. Se yon espri m ye. Ok, bye. Kenbe kò w. M pa vle tonbe. Respè pou ou. Ok, ok. Mèsi. Byen, se konsa nou toujou nan simityè Pa ka tann ou fin fè sa w ap fè a, kisa? M pa konprann bagay yo menm. Anlè n ap mete. Anlè. Frantz, Frantz. Radyo a! Radyo a, radyo a! Konfime.